Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Je vais célébrer les bienfaits qui viennent de m'apparaître. Heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout son amour, sauvé par son divin secours, je me donne à lui pour toujours. Heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout son amour. Ô divine compassion, le bien-aimé du Père, lui-même a payé ma rançon de la croix du Calvaire. De la mort, de la mort, Jésus-Christ a vaincu le fort. Mon âme accepte avec transport le salut qu'offre le Dieu fort. De la mort, de la mort, Jésus-Christ a vaincu le fort. De la mort, de la mort, Jésus-Christ a vaincu le fort. Mon âme accepte avec transport le salut qu'offre le Dieu fort. De la mort, de la mort, Jésus-Christ a vaincu le fort. Nou santi nou ere maten an pou nou prezante yon tèl leson parèy, yon tèl sijè parèy ki se Pons Pilat. Ponce Pilates. Ponce Pilates, me siento muy contento con vosotros de esta manera, con armonía, con la oportunidad que da nosotros Jesucristo, nuestro Salvador. Dios te bendiga, Dios regarde. Y también vamos con el proceso de esta mañana. El tema que nosotros tenemos por el día de hoy es Pones de Pilates. Pones de Pilates. Sijè nou genyen pou jodi an ki se Pons Pilat. Nou gen lekti nou pou maten an ki se Jean chapitre 18, le verset 28, Jean 19, le verset 16, Jean 27, le verset 1er, 2. Matthieu chapitre 15, le verset 26. Nou genyen Matthieu chapitre 27, le verset 1er, 2, Matthieu 15, le verset 26. Nou genyen Jean chapitre 18, le verset 28, Juan capítulo 18, versículo 28. Dice así. Jezi reponn, Wi, se wa mwen ye. Mwen fèt pou m di verite a jan l ye a. Wi, se mwen menm, se mwen, se pou mwen, wi, se pou mwen, mwen vin sou latè. Wi, se pou sa mwen vini sou latè, tout moun ki patizan laverite ap koute vwa mwen. C'est la parole de Jésus-Christ devant Ponce Pilate. Vèsè a se Jan 18, vèsè 37. Jezi reponn, Wi, se wa mwen ye. Mwen fèt pou m di verite a jan l ye a. Wi, se pou sa mwen vini sou latè. Se tout moun ki patizan laverite ap koute vwa mwen. Tout moun ki patizan verite ap koute vwa mwen. Se tout sa yo, maten an, nou genyen pou nou diskite ansanm. Nou genyen 3 pwen a devlope. Nou pral wè ansanm 3 pwen yo. Premye pwen an se kilès Pilat te ye? ¿Quién es? ¿Quién era Pilates? Kilès Pilat te ye? ¿Quién es Pilates? ¿Quién era Pilates? ¿Quién era Pilates? Kilès Pilat te ye? Gwo chans Pilat pou jwenn verite a. Jan 18, vèsè 28, 38. Juan 18, versículo 28 hasta 38. Gran oportunidad de Pilates para encontrar la verdad. Gran oportunidad de Pilates para encontrar la verdad. Feblès ak koupabilite Pilat. Mateo 27, versículo 11 y 26. Debilidad y culpa Pilates. Debilidad y culpa Pilates. Mateo 27, versículo 11 hasta 26. ¿Quién es Pilates? Pilates era representante es grande y fuerte, calza el mismo número que el asesinato. Asesino, el monitor de Pilates es grande, más bien delgado. Es quien no ha jugado nunca al celebrar juego de verdad o reto. Más allá de su entrenamiento, este supone que también una gran oportunidad para termes mancantes. Vamos junto. Kilès Pilat te ye? ¿Quién es Pilates? Pilates era el jefe romano. Para zona, en la zona judea, judeo, en años 26 hasta el año 36 después Cristo. Normalmente, Pilates tenía su residencia en Nazareo. Mezanmi, Pilat se te chèf women. Women, se te chèf women. Li te gen rezidans li nan Nazarèt. Sa te gen yon divizyon lame women yo, yo te estasyone la. Men pandan tout gwo fèt jwif yo, yo te konn fete, Pilat te toujou vin rete Jerizalèm pou fè manifestasyon sa a ak traka. Pilat te gen byen, te konnen byen etid sou kòman Women yo, kòman moun jwif yo t ap viv kòrèkteman. Men, ann konstate nan peyi a, se sistèm otorite yo epi yo te fè sèvis ak avantaj li pou jere pouvwa. Men li te etidye yo pou fè sèvis pèp la byen. Se pou asire pouvwa women an sou Jwif yo epi li te etidye yo. Se pou sa, e pou jere pouvwa women an sou Jwif yo, li te etidye tout koutim women yo. Eskize, Jwif yo. E, men misye te brital anpil, li te konn touye moun pou asire pou l kapab kenbe pouvwa li. Sa fè tout pèp jwif lan te rayi l. Pons Pilat. Ponce Pilates es un hombre muy malo, pero simplemente mata gente para considerar su poder del paraíso. Pero en el gobierno de Pilates. Gwo chans pou Pilat, li te jwenn verite a, men l pa t preokipe l de verite a. Es una oportunidad para Pilates sobre de la verdad, encontrar la verdad. Juan 18, versículo 28 hasta 30. El jefe judío traiga a Jesús en el tribunal antes de Pilates. Pero ellos, los líderes de judíos, como dirigirse con los romanos. Chèf women yo te mennen Jezi nan tribinal devan Pilat pou yo te kapab antann lakay li, paske Women yo te t ap dirije, se nan lè sa a Women yo t ap dirije, yo te rantre kay yon payen. Yo pa t ta ankò nan kondisyon pou sèvi Bondye. Epi, sa te fè yo pa t kapab patisipe nan Pak la. Pilat te konprann chèf li yo te kapab ba li sa kòm opòtinite. Men nan maten sa, byen bonè lè yo rive, kòm koutim, yo pa t kapab rantre kay Pons Pilat avèk, pou yo te pale ak Pilat sou Jezi. Pou arete Jezi, yo te angaje yo, yo fè yon sòlda. Sa vle di ke, daprè koutim, yo te gentan mande Pilat pou ba yo kolòn sòlda sa yo, kolòn sòlda ki t arete Jezi yo, pou yo te kapab al pran Jezi. Ou menm, jodi a k ap viv, pa bliye, men kèk akizasyon yo te mete sou do li. Premye akizasyon, li te eksite pèp lan pou fè kisa, revòlte oubyen fè yon konplo kont dirijan yo, ki se pa verite ditou. Li te anpeche moun yo peye taks pou Seza, ki pa janm yon verite. Jezi menm te òdone Pyè pou l al dè kòb nan bouch yon pwason, nan vant yon pwason, kote li te peye taks. Ok, sa se pa janm verite ditou. Dezyèmman, twazyèmman, yo te akize l, li di li se Kris, Pitit Bondye a, sa vle di li se wa. Pilat tande sa. Sa ki te enterese Pilat, se twazyèm akizasyon an, antanke wa. Wa. Paske yo te pale l anpil de Jezi, li wè, si se wa, kote lè Jezi te rantre sou ti bourik lan an Jerizalèm, li wè pouvwa l menase. Pa bliye, pou lòm kenbe pouvwa l, fò l touye moun. Pou pouvwa l pa menase. Men nou konnen sa vrèman fè ray nan mond lan, se touye moun pou yo kapab genyen pouvwa. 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 Mezanmi, nan moman sa, nou kapab wè kòman Pilat li menm li te jalou kont Jezi. Nan Matye 27, vèsè 18, n ap jwenn sa, li te akizasyon yo te tonbe, men li te preokipe l sou twazyèm akizasyon an. Patizan li yo te goumen pou li. Ki gran chans Pilat te jwenn pou l konnen verite a? Pou l pale avèk Jezi, li menm menm, san lòt moun pa te, pou l ta rive konn verite a. Men li te renye verite a. Se sa k fè li te gen tout chans li pou l te kapab repanti de tout bagay. Ann gade. Tout moun ki te patizan verite a ap koute Jezi. Nou wè la a, Jezi ofri Pilat chans pou l konnen verite a. Ou wè byen, li ofri Pilat verite a, yon chans. Men, sa pa t enterese Pilat. Bagay espirityèl pa t enterese l. Bagay espirityèl pa t enterese l, li t ap reflechi sou sa Jezi di li. Senpleman, laverite, ki sa l ye? Men li pa t vle ke pou Pilat an swa, li pa t vle pou Jezi sòti Galile epi pou li menm li jije l. E menm moman an tou, Ewòd, wa Ewòd t ap dirije, li di, mennen n bay Ewòd. Daprè Lik 23, le vèsè 4, 13, se la n ap jwenn li. Ann gade ki sa Ewòd di, ankò di. Kounye a Pilat gen yon lòt dezyèm chans pou pale ak Jezi poukont li. Men li rekonèt chans lan, men li pou l vin sove. Men li pa t chache konnen verite a. Si l konnen verite a, lè Jezi di l sa, men l te dwe poze Jezi kesyon toujou. Men e pa t sa k te enterese l. Ann gade, moun ki sanble ak Pilat, yo gen chans tande levanjil la. Yo konnen se Jezi ki Sovè yo. Men, yo pa vle vin jwenn Jezi. Yon sèl chans, yon sèl sèlman chache avantay pèsonèl yo tout kote yo ye. Men, ou menm, èske ou se patizan verite a oubyen ou se yon Pilat? Èske w ap koute vwa Jezi? Sa se yon kesyon. Mezanmi, twazyèm nan pale konsènan de feblès ak koupabilite Pilat. Daprè Matye 27, vèsè 11, 26, Jan 18, vèsè 39, Jan 19, 16, ki pale de sa. Pilat te byen konnen Jezi inosan. Vrèman inosan, men li te di sa twa fwa, ke l pa wè anyen ki pèmèt nonm sa a pou l merite lanmò. Antanke chèf, ou dwe egzekite pouvwa chèf ou. Se swa w dirije, li te gen aksè pou l lage Jezi. Se lè sa a, daprè Matye, chapit, Lik, chapit 23, le vèsè 4, 14, 22, Men chèf yo pa t dakò avèk Pilat lè l te di sa, li te mande pou yo lage brigan pou yo te arete Jezi. Lik 23, vèsè 16 lan, si Pilat te yon lidè ki fò, ki dyanm, ki entèg, li te gen dwa gen konviksyon pou l lage Jezi. Men li te kounye a diskite ak chèf yo, sa montre ke Pilat pa t genyen yon kapasite antanke lidè. Antanke òm de karaktè, li te vle fè moun yo plèzi olye pou fè sa ki dwat. Jis jounen jodi a, nou genyen nan tribinal yo, moun yo pa fè bagay yo ki dwat. Olye yo fè bagay ki dwat, yo obeyi avèk lajan, yo obeyi avèk tout sòt. Yo obeyi avèk gouvènman de tout kote nan lemond pou yo fè sa ki rele fwod, pou yo rantre nan koripsyon. La, Pilat rantre nan koripsyon, nan fè sa ki pa bon. Men Pilat pa t gen kouraj pou koute avètisman an. Anvan li pwononse jijman an, li te fè yon pote yon kivèt dlo ba li, li te lave men l. Madanm li te voye di l konsa, Poutèt nonm sa a m soufri anpil nan dòmi. Nou konnen Women yo, kòm koutim, yo bay rèv yo anpil valè. Se sa k fè Pilat te pran desizyon pou l lave men l ke l pa konn anyen. Mezanmi dans le Seigneur, nou se la nou rete pou maten an. An konklizyon, Pilat te konnen ke Jezi inosan, vrèman. Epi li te dwe fè kondamne l oubyen li relache li. Li te jwenn gen chans pou pale ak Jezi poukont li, men li pa t vle pèdi pouvwa li. li te kite lòt bagay enfliyanse l. Se pouvwa ki enfliyanse l. Se pouvwa chèf ki enfliyanse l. Mezanmi dans le Seigneur, an nou obeyi avèk vwa Bondye, kite Bondye enfliyanse w pito. Ke se lajan ki enfliyanse w. Ke zanmi ki enfliyanse w. Tande byen, enfliyans lan gen 3 bagay. Gen lajan, gen fanm, gen pouvwa. Nan mond sa n ap viv aktyèl la. Si se yonn nan 3 sa yo ki enfliyanse w, ou la pou w pèdi lavi etènèl ou. Men si se Jezi ki enfliyanse w, la parole de Dieu, ou la pou w viv yon vi ki p ap janm fini. Lè sa ou gen asirans, ou gen yon esperans vivant, yon esperans ki sove, yon esperans ki sur avèk sekirite Jezi Kris. An nou rete la, pa bliye, nou te genyen 3 pwen nan leson nou. Nou te genyen kilès Pilat te ye, gwo chans Pilat te jwenn pou l konnen verite a, epi sijè a ki se Pons Pilat, lekti leson an, nou genyen se Jan chapitre 18 vèsè 28, 19, Jan 19 vèsè 16, Matye 27 vèsè premye, 2, Matye 15 vèsè 26. Nou te genyen Jan chapitre 18 vèsè 37, Jezi reponn, Wi, se mwen, se wa mwen ye. Mwen fèt pou m di verite a jan l ye a. Wi, se pou sa mwen vin sou latè. Tout moun ki patizan laverite ap koute vwa mwen. Se lapawòl Senyè Jezi. An nou memorize pawòl sa ansanm, ki se yon pawòl vivant, yon pawòl ki sove, yon pawòl ki bay lavi. Nan non presye Senyè Jezi, mèsi. Béni soit le jour j'ai fait choix de Jésus pour maître. Heureux jour, heureux notre jour, heureux mon jour.